panse sik la yo t ap mache konsa non, anyway. M nan mete nan, ah, m sesi, m sela. M di m ap pran pèn pou li vre. E mwen k fè tout afè m. Kounya epi tou m ap vin bagay. Kote l? Ouff, ti mesye, mesye dam yo ap travay vre wi men m pa gen lajan m ap ba yo. Oh Oh dat sa yo m pa janm wè yo men lè ap mache la. M enpasyan. M pa ka tann, m pa ka tann. Jezi wa. Ouh! M kouche m ap panse, m ap panse kòman m pral ye nan kay sa, bèl salon, machin. Ooh gad yon vi m pral gen Jezi. Wi. Antre non madanm. Oh ou vini? Wi. Bonswa. Bonswa. Antre non. Ah pase la. Ou bèl wi. Mèsi. Vakabon sa. E ou k met tifi a nan sa l ye a? Nan ki bonswa m te ye avè w? Mesye, depi avan yè nèg yo ap vin kote m menn, m pa janm wè nèg yo. M pa konprann non menn, sa k pase menm? Nèg yo genlè vle kraze bagay la nan menm. Ou met chita. Kanpe, e mwen k te mennen w la? E ou k mete tifi a nan sa l ye a wi. Babe, ou met chita. M deyò tande. Kiyès ki bo la? E Jamie, m deyò. Ebyen ok ma di w. Lè pou m antre di m pa fè anpil tan non pou pa mete m nan pwoblèm. M pap tèlman rete M pa menm konn si pa gen moun ki t ap swiv ou menm. Ou mèt chita wi. On bagay m vin esplike w wi. Pale. Poukisa w te rele m yè? Non, m te jis vle konnen kòman kòman w te rive lakay ou. E la menm bosen, oh sa k genyen piti? Apa n nan koze men. A mwen, depi avan yè men m ap rele w men m pa ka jwenn ou men. Konnen bòs sa e pa fòt mwen non men. Konnen men fò m te pase, m te pase tcheke Tony men pou misye vin la men pou m ba l yo men. A w kraze biznis sa nan men kot misye bòs? Misye dèyè a men, m pral rele misye pou ou men. Al tcheke misye wòl. Ok men. Se ke nou pa t ko zanmi pou te rele m. Non plis tou, pa t ap gen pwoblèm pou te rele m non, paske m pa t konn nimewo a. E jan w di bagay la. Ou di m B, epi tou m pa menm konn kiyès, sa vin rive w. E non plis tou. Sa menm misye ye menn. Wi misye, sa k genyen piti? Nou koze bòs mwen. Kote w jwenn ak misye? Ah ou konnen, misye e nèg mwen epi l vin rive menn, ou konnen, m pa ka blo menn. Fò m bon nèg pou m ba w menn. Misye sa? Wi menn. Pou m ba li bòs la, m pa ka blo menn. Bon, sa k pase nan semèn nan pral gen aksyon wi la. Nou konnen pral gen mouvman. Wi sa ye bòs la. Ou met mare. Wè, tout bagay sou kontwòl menn. Ou gen brenn dirijan. Ou kapab? M ka travay wi bòs mwen. Anben pa gen danje non menn. Ay mwen m konte sou ou deja. Ah monchè, ou konnen lari a m ye menn, tout kontwòl yo sou kont mwen menn. Bon ok. Wè menn. Sa pa t ap pou pwoblèm pou te rele m. Men, nou potko bon jan zanmi, nou te fè, nou a fè 2 fwa nou rankontre. Men nou pa janm gen yon amitye, nou pa janm pale souvan. Ou rele m, epi tou sa k touye m nan ankò, ou di m B san m pa menm konn kiyès. Pandansetan, m ap fè diskisyon avèk mari m akoz de ou menm. Jou nou te kwaze a, m pa konn kiyès ki fè foto mwen menm avè w, yo voye ba li, epi tou m ap plede ankò, m pa t soti paske zanmi m nan te di konsa pou m pa di l si m te soti. Kòman foto Ou vin rele m ankò epi tou pou di m B sa koz ankò, li manke bat mwen anndan. Non men nenpòt moun ka di yon moun mo sa. Non! Sa pa anyen. Menm ke sa pa anyen, men mwen marye, Non plis tou m pa fè zanmi gason souvan tou, yon fason pou m ka pa gen pwoblèm avèk mari m paske l jalou anpil men e jan w di bagay la sa l ap panse ke yon lòt nèg m genyen sitou avèk foto sa yo voye moutre l lan. Ki tip foto li ye? M pa t fè anyen, m pa t fè anyen se jis yon bagay m te ba ou epi. Ebyen e sa m ap di men parapò m vin ba l manti m di konsa m pa t soti an sa vin fè plis wè e manti m ap ba li. Men ou te sòti se a zanmi w ou te ye, ou te ka jis di l sa wi. Poukisa? Men zanmi m nan te di pou m pa di l sa, m te oblije koute zanmi m nan, m pa di l sa vre. Non plis li t al travay tou, li pa t konn si m te soti. Kounye a m nan doub pwoblèm la. Nenpòt nèg te ka koz sa. Paske li ka renmen w anpil, li ka jalou pou ou. Ou mèt fè tèt frèt tout bagay vin nan nòmal ok. M pa ka fè tèt frèt paske jan bagay sa yo la m nan pwoblèm anpil. M pa ka rete tèt frèt paske e mari m li ye m gen anpil tan avè l pou kounya m wè pou nou nan diskisyon konsa epi tou m pa wè kote m pral soti pou li vin byen avè m paske tout bagay yo konplike epi tou sa touye m nan e menm jou lè m gen pwoblèm nan pou tout bagay sa yo rive. Ban m di w yon bagay, ou pa fè l konfyans? Wi m fè l konfyans men li pa gen konfyans nan mwen ankò. Jis ba l yon ti tan. Ba l yon ti tan? M pa kwè. M konn Babo byen wi, m konnen l. E non plis tou e poutèt sa m pa fè l fache souvan tou yon fason paske m gentan konn ki moun li ye. Ou mèt fè tèt ou plezi. Oh bee sa w fè la? Kiyès ki bo la? E pa mari m ou ye? Ou gen mari? Waw mwen konnen nou tout kap gade feyton an lè ke nou rive nan pati sa nap poze tèt nou yon sèl kesyon kijan Babo fè ateri kay Stayèl e poukisa se nan moman Steeve la ak Jimmy an li vini? M pral eksplike nou kijan pati sa fè rive la si nap raple nou byen nan dènye epizòd ke n te gade a nap wè yon kote ke Smiley te fè yon apèl li tap pale avèk yon moun li te fè moun nan konnen ke li prè pou l bal yon adrès pou l al kenbe madanm li. Ebyen, moun sa pa t lòt ke Babo, e adrès la pa t lòt ke adrès kay Stayèl. E kijan Smiley te fè konnen ke Steeve t ap kay Stayèl ak Jimmy, puiske li pa t la lè Jimmy t ap konkli ak Stayèl la? Ebyen, lè ke Stayèl te kite kay Jimmy, li te ale tou dwat nan baz li, li te rele anplwaye li yo ki se Steeve e Smiley, li te mete yo sou kou, e li te pase Smiley lòd a 7 è pou li rele Babo. E Babo li menm ki te gentan gen yon dout sou madanm li, li pa t fè tèt di. A 7 è a vre, li te debake kay Stayèl. Ebyen, se sa k fè nou wè pati a rive la. Swiv pou n wè kijan sa pral pase. Wi. E jenòm sa, sa l ye pou ou? Kijan w fè konn kay lan? Kijan m fè konn kay la? Zanmi m li ye, pale m vin pale avè l. Tande, m t ap pale avè w. Oh, sa k gen la? Sa k gen nan vye bout kay mwen an la? Jamie, sa m ap la vin chèche la? Ey, gade, konplo w menm. Oh! Se petèt konplo nou tout. Gade w tenten mesye. Ou mèt tou rete a moun ou yo tande. Oh! Kòman sa? Non! Kot, gade w, Jamie, nan kisa w mete m la, hein? Men w fè mari w la pouse m, li manke m. Ou menm e ou k fè tout bagay sa yo, wi, e ou k fè yo. Ou pa ka di e mwen k fè yo. Kon nan kisa w mete m la, Jamie, hein? M pa konnen pitit. M pa Men konn ma ou la, gade w tenten. M pa konn sa k pral pase aprè. Hey! Ebyen m genlè pap ka rete non pitit paske m santi kè m ap sote, m pa konn. Ebyen antre cheri antre. Ou menm demaske w la non e ou k fè tout bagay sa yo wi. Ebyen m ale wi. Ok. Wa! Jezi! Ooh! Gad jan Babo pouse m. M poko fini non. Kounya fò m fè yon jan pou m fè Smiley al kot Babo pou fè Babo konnen ke m pa nan anyen. Paske jan Babo pouse m la, li genlè santi se mwen k ap fè bagay yo. Paske l di bann nou tout se menm, sinon m p ap janm ka rive sou Babo pou m arive atenn ak sa m bezwen. En en. Fò m al kot Smiley wi. Li mèt demen seve fò m al kote yo. Ki bòs la? Alo? Alo? Ey, sa k gen la? Anfòm, anfòm. Mande se kiyès menm? Wi, se kiyès sa? Sa se bòs Kafé Chat. Mande ak kiyès li bezwen pale menm. Ak kiyès ou te vle pale? M bezwen pale avèk bòs Djouko. Ah ok, kòm li la m pral pase w li. Bòs Kafé Chat. Ah ya ok, m bezwen misye. Ok, m pase w misye men. Ya. Bon ok. Oye, granmèt. Alo, sa k ap fèt? Ou poze, dirijan. Sa k gen menm? A, n ap poze, nou poze rapidman. Kòman bagay yo ye? Bagay yo poze. Bon, m pa janm gen kontwòl ou menm. Sa k gen menm? A, mwen menm la, m trankil, trankil, m ap met may. Paske m konn lari a byen chè, m ap veye kote m ap met pye m. An palan de sa, mwen tout bagay oke wi la. Sèl mwen pare wi, epi m nan ki kote n ap rankontre? Bon, m pa gen danje non, men m ap tann ou nan 14 14 dirijan. Ebyen, pa gen cho non. Ya, mwen, ou konnen mwen m pa nan bagay fake men, depi ou konnen ou pa bon men, pa rantre non dirijan, paske mwen, ou konnen mwen, ou konnen mwen, mwen, ou konnen m pa sèvi. Sa k pa bon men. Tout bagay mwen toujou orijinal. Ebyen, pa gen danje dirijan, nou fin pale men, 14 14. Rèd, rèd. Ya dirijan. Rèd. Ya. Bòs la, jan m wè w pale la, pral gon bon bagay. Èske w konnen moun sa yo, ou pa gen dwa fè yo konfyans menm pou yon segonn? Lòt la, yo di yon bagay de li wi, sa poko gen menm yon mwa non, li gentan, li gentan gon jan. M ap tann li vin la. Dirijan, pral gen bagay wi frè m. Kòm ou konnen mwen m fèk vini m poko konn prensip yo, fò w di m kòman bagay yo ye, m pa konn ki machandiz ki genyen. Bon, m ta swete ke misye ba w tout prensip yo, aprè si w pa dakò epitou wa vin kote m. W ap bay misye tout prensip yo epitou si misye dakò, w a. Bon ok bòs la, konn sa m te vle di w bòs la. Kounya nou pral bezwen yon chofè men, paske ou konnen men lè n ap pral fè dil la fò nou gon chofè pou tout kote kote pou misye mennen nou kote yo men. Dirijan, sa nan men w paske ou konnen tout bagay yo, ou ki responsab tout bagay yo men. Enben mwen chèf lari a, ou konnen m ap tcheke tout bagay pou ou. Bòs mwen, eskize m. M tande afè dil, ou konnen dil pa fèt san zam, fò n gen bagay nan men nou. Oh dirijan, m pa ka pral voye w nan lagè san bagay nan men w men. Si e sekirite nou ye fò n gen manch. Ou pa bezwen panike w granmoun nan, depi w jwenn mwen tout bagay sou kontwòl. Ok. Ya, men tout bagay gentan poze w, tout zanmi w. Kilè n ap gen bagay nan men nou? W ap gen bagay nan men w mèt poze w. M ap rele w m ap ba w bagay nan men w epi tou. Anben pa gen danje. W ap gen bagay tou chofè a ap gen bagay nan men l. Ou pa bezwen pè men. Tout bagay te glas men. Anben ok. Men bòs la e sa m te vin di w men m prale men. Respè wi misye. Anben ok bòs la. Poze w. Ok bòs la. Dirijan, tèt frèt. Bòs la. Ok patnè. Bòs la, tout bagay sou kontwòl. Ya, ya, ok men respè men. Anben kraze l non. Bravo. E? Kòman fè rad mwen yo deyò a? Ou pa konn kijan? Kòman sa? Èske w ka pran rad ou yo tounen kote kote w te ye m sot wè w la? Poko, ou pa di m ou serye? Ou konn sa k pase? Mwen pa mete m deyò. A misye w ap kraze vye kay la, kraze l! Depi misye gen bagay pou mwen, m ap kontre. Epi, m ap mache kare depi misye fè tele tou. M tou tire sa, m fin avè l. Kòman sa? M marye avè w, kijan w fè met rad mwen yo deyò a? Ou konn marye a moun? Kòman si w konn marye a moun nan? Poko, m poko konprann sa w fè. Bon, m pran rad yo met andedan. Kòman, kòman ou fè mete m deyò? Ey, ou konn sa k pase? Èske w gen kouraj ou ka vin kanpe devan m la pou w ap pale? Poukisa? Ou genlè bliye sa m sot, kote m sot wè w? Epi ak yon moun t ap pale de sa k te rive nou an. Wi, ok, li nòmal. Ok, m vin wè w ap pale ak yon moun, tèt moun, tèt ou la moun nan, ou la konsole w epi w ap pale ak yon moun. Men sa pa anyen, e konsole l t ap konsole m. Se kòm rès sa k te genyen yo e mwen ki te achte yo, e sa yo te vini. Ou mèt pran yo al fè, al kote w te, kote w m pa konnen. Sa w t ap regle a al fin fè l, epi tou fè moun nan tou. Chache yon kote l ba w rete, epi pou w ka, pou w ka bagay. Pase m pa, m pa, m pa pase sot nan kay. Poko, e pa w pouse, ou serye? M ap kite kay la ba ou. M ap kite kay la ba ou. Poko, di m si w serye. Sa k ap pase w menm, Babo? Wo, wo, wo. M pa ka manyen w tou? Ou ban m pwoblèm. Ou ban m pwoblèm. Ou konn sa k pase? Pou m pa t nan pil pale. Men rad yo, pòt la tou ouvè. Kòman pou ou pa m marye avè w wi Babou, ou pa konn sa? Si m te wè kote m te lage bag la pou li la, m te tou ba li wi. Ma gentan ba ou. Poko, ou serye vre? W ap mete m deyò? Ou gen kè pou mete m deyò Babou? M pa t ap met rad ou yo deyò. Kòman pou m fè pou m marye avè w pou w chwazi met rad mwen deyò? Mete nan, e do, e do kote yo? E deyò w te jwenn mwen? Si w konnen m pa t jwenn ou deyò, sa, sa, kote w soti a, e pa konsa w t ap reyaji. Antanke m se mari w, ou, m pa konnen kote w te jwenn nèg la. Yo voye yon foto wi, w ap plede. Men m pa ak moun nan, m pa avè l. Epi foto w te voye ban mwen e moun nan m wè ankò ki tèt ou, tèt ou sou li. Se paske l t ap konsole m. Kote w pral la, Babo? Ou pa ka kite m konsa non Babo. M ap met ajenou m nan pye w, m mande w padon. M ap mande w padon pou poutèt manti m te ba ou an. M pa avèk moun nan vre non. Kounya w konnen w te ban m manti. Ou konn sa k pase? E m pa konnen. Se zan, m pa, o! E pa w ban m la mwen tifi. E pa w ap fè bri nan tèt mwen Babo. Pran valiz ou yo kite kay la ban mwen silvouplè. Kòman pou m kite kay la? E avè w m marye, m pa gen moun, ki bò m prale? Si w te wè, si w te konnen ou pa t gen moun. Ou pat gen kote ou pral. E sèl ou menm m gen wi Babou. Ou te. M pa gen lòt moun aprè w tou non. Ou te. Sèl ou menm m toujou gen, m ap toujou gen wi. M pa gen lòt moun nan vi m e ou menm ki nan vi m. Jiska prezan. Ou te. Kòman, ou serye? Èske w ka ban m yon ti tan? Wè, wè, ok, wè, wè, ok. M desann tan an. Ban m met sa. Silvouplè. Pran yo, kite vye kay mwen an. Sinon tonnè kraze m. Mwa poko peye, m ap kite w ap peye m.